vin reprezante la dyaspora ayisyèn. Mwen vin reprezante pèp ayisyen k ap viv alechèl entènasyonal la. Mwen vin reprezante moun k ap viv anndan peyi Dayiti paske m se yon Ayisyen menm jan avèk nou. Kote ke m ap viv Kanada, tès, tès, tès. Kote ke m ap viv Kanada, nou gen yon vi kòm tout moun ta sipoze genyen l. Avèk tout rechèch ke nou menm nou fè, nou menm ki nan katye popilè yo, nou menm ki pa kapab jwenn sa ke nou gen bezwen, jodi a m kwè ke li nesesè pou nou pa kite moun mache sou nou ankò. Jodi a anpil moun ap fè politik sou do pèp ayisyen pandan ke se etranje k ap detwi nou. Prezans mwen jodi a se pou m ouvri zye chak grenn Ayisyen ki la. Chak grenn moun ki la. Kote ke m ap viv aletranje a m gen yon vi ke tout nou menm ta renmen genyen. Jodi a nou gen yon sèl vizyon, se pati kite peyi an. Nou gen yon sèl ide nan tèt nou. Yo pa pèmèt, tès. Yo pa pèmèt nou jwenn anyen anndan peyi Dayiti. Pandan ke peyi a rich, nou pa konn sa. Pandan ke peyi a gen de min dò ladan l, nou pa konprann sa. Pandan ke tout richès peyi an, Alo tès. Pandan ke tout richès peyi an lan men etranje an, m ap viv Kanada, Kanada gen akò avèk Lafrans, Kanada gen akò avèk Etazini pou detwi nou anndan peyi Dayiti. Jodi an m vin la pou m di nou guys, desten nou lan men nou, respè nou lan men nou, e libète nou lan men nou. Si nou panse ke se Etazini k ap fè pou nou, nou gentan mouri de gou deja. Si nou panse ke se politisyen an Ayiti k ap fè pou nou, nou gentan mouri deja. Mikwo silvouplè. Mikwo silvouplè. Si nou panse ke n ap panse ke politisyen anndan peyi Dayiti y ap fè pou nou, pitit pitit nou, alò, pitit pitit nou, se tande n ap tande pale de pitit pitit nou. Nou p ap gen Ayiti ankò. Jodi an mwen la, mwen pa la pou politik, mwen la pou devlopman. Se poutèt sa ke nou gen yon Fondasyon Busta John k ap fè yon batay kont entènasyonal la, kont Etazini, kont Kanada, kont Lafrans. Jodi an m ta renmen chak grenn Ayisyen pran konsyans jodi a la. Kèlkeswa nou menm k ap tande sa la, pran konsyans. Toutan nou pa mete tèt nou ansanm, Ayiti p ap janm delivre. Depi w wè nou pa mete tèt nou ansanm avèk lòt la, Ayiti p ap janm delivre. Nou gen yon bit, nou te fin bat Lafrans. Nou fin triminen Lafrans anba souflèt kout pye nou pouse l anndan peyi a. Nou fin pete fyèl fransè yo, y al dèyè Siryen Libanè voye anndan peyi a. Yo di yo p ap vin fè batay avèk nou ankò, paske nou bat yo deja. Etazini konnen ke se nou menm ki ba l lendepandans, li pa ka batay kont nou. Kanada konnen ke se pa rapò avèk Etazini ke l gen endepandans. Se nou k bay endepandans. Se nou k Ayisyen, kèlkeswa peyi a, se gras a nou ki fè yo lib jodi a. Jodi a m vle nou pran konsyans sa. Se ou menm k ap soufri. Mwen menm kote ke m ye nan Kanada m p ap soufri non. Mwen byen nan Kanada. Men batay ke mwen menm m ap fè kont entènasyonal la, Fondasyon Busta John di, an nou pwofite de Kanada, Etazini, Lafrans pou nou devlope Ayiti. Jodi an se yo k vòlè nou, se yo k detwi nou, e li te nesesè pou m kapab prezan ansanm avèk nou ki reprezantan, ebyen wi, la dyaspora e peyi Dayiti. Nou gen anpil konbatan k ap batay pou yon lòt Ayiti jodi an. Konbatan sa yo, mwen menm gen yon non ke yo ba yo. Mwen pa ba yo menm non an. Gon sistèm ki depoze anndan peyi a, se yon sistèm pou detwi chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn. Pou pa kite nou anyen an Ayiti. Jodi an, kiyès ki gen bank? Èske nou janm wè yon pitit Siryen Libanè deyò a? Non. Èske nou janm wè yon pitit Siryen Libanè nan lakou a menm kote avèk nou? Non. Yo fè nou konprann ke kòm yo pa kapab batay avèk nou, nou twòp pwisan pou yo, men y ap itilize nou youn e lòt pou detwi nou pou kont nou. Yo jwe nan mantalite nou. Ebyen, yo jwe nan mantalite nou paske nou menm pèp ayisyen nou two pwisan. Si se avèk men y ap vin batay avèk nou, yo gentan konnen yo te pèd deja. Si se avèk baton y ap vin batay, yo te pèd deja. Si se avèk zam y ap rantre vin batay avèk nou, yo gentan pran defèt deja. Paske nou se yon pèp ki gen san bagarè a lan nou deja. Si yo touche nou, se pa jis nou sèl y ap touche, yo touche nou tout. Se nou tout k ap fè yon sèl ba sou yo. Nou ka delivre Ayiti. Frè m, sè m, nou ka delivre Ayiti. Nou ka retire Ayiti nan men Kanada. Kanada pa fè anyen pou nou. Yo mete yon pil ONG isi a la pou di y ap ede nou. Konbyen tan y ap ede nou? Èske yo janm ede nou? Konbyen tan ke Kanada voye kòb ann Ayiti? Èske l janm rive sou nou? Men jodi a m kwè ke fòk nou kòmanse pran konsyans la. Kote pou nou fè yon sèl, pou nou retire Ayiti nan men Ameriken. Èske nou fè zam? Èske nou fè zam? Peyi a pa gen plis zam ke Etazini? Ki bò yo soti? Men jodi an, met nan nèg yo nou pa t konn jwèt yo a. Politik lan nou pa t janm konn jwèt yo a. Avèk prezidan Jovenel Moïse, lanmò Jean Jacques Dessalines nou te toujou di li ban nou endepandans, li kase chèn nan. Men prezidan Jovenel Moïse, li kase chèn mantal la. Mantal la moutre nou kiyès ke nou ye. Jovenel Moïse, li mouri pou mwen e pou ou. Nou menm ki nan entènasyonal la, n ap fè yon batay kont entènasyonal la. M ta renmen ke nou menm ki sou tèren an, nou pa pran sa nan men nèg ki sou tèren yo. Batay entènasyonal e batay tèren, lè nou mete tou de ansanm, nou ganye sou yo. Batay entènasyonal la mande yon revolisyon mantal. Yon revolisyon mantal e se petèt sa ke nou menm nan Fondasyon Bòs Lajwann, nou vle batay pou nou mete lekòl an Ayiti. Èske nou wè Ayisyen gen lekòl isi? Èske nou wè Ayisyen gen bank isi? Jodi an si n ap gade kisa Ayisyen genyen, se yon bourèt li genyen. Nou pa ka manje vre. Nou mouri debou. Nou tout vle vwayaje, nou tout vle kite peyi a, pandan ke tout nèg yo milyonè, milyadè anndan peyi a. Jodi an nèg yo kenbe nou lan kou yo toufe nou. Mwen ta renmen nou chak grenn moun ki la. An nou pran konsyans de nou menm menm. E nou k ap kraze peyi a. Se nou k ap detwi peyi a. Mwen menm lè m ap tande Jimmy Cherizier k ap pale, ou wè lakay li gon transfòmasyon ki fèt. Lè m ap tande dè jèn k ap di mwen menm mwen pa nan zam ankò. Si pou m kenbe zam nan nan men m fò m tounen l kont ènmi m yo. Se sa l ye. Paske se ènmi yo k mete nou la. Mwen ta renmen nou tout ta pran konsyans jodi a. Mwen menm nan Kanada m ap byen viv. Vi Kanada se li m ta renmen mennen isi. E se poutèt sa m ap batay, travay pou m mennen l isi. Men si nou mete tèt ansanm, n ap fè de grann choz. Fondasyon Bòs Lajann li kreye pou Ayiti, pou mobilize popilasyon Ayiti a pou pran konsyans. E gen anpil jèn anndan peyi a la ki vle peyi a devlope, ki vle wè yon lòt Ayiti. M ap mande chak grenn moun ki la ki pran konsyans, ki gen yon san k ap koule nan venn nou. Nou mouri deja. Nou tout mouri deja. Èske nou wè peyi a mennen nou yon bagay la, gen yon avni pou nou? Èske nou santi ke peyi a gen yon avni pou nou anndan peyi a la? Si nou kwè ke peyi a pa gen yon avni pou nou, an nou kòmanse touse, se menm jan avèk Jean Jacques Dessalines te fè. An nou kòmanse mete men nou ansanm. Prezidan Jovenel moutre nou ènmi nou yo. E nou menm nou di l, lanmò prezidan Jovenel Moïse ap twoke nan gòj tout nèg yo. Ke l nasyonal, ke l entènasyonal. Lanmò prezidan Jovenel Moïse ap twoke nan gòj nèg yo. Nou menm batay nou an se jiskobou pou nou, pou sa pa janm rive an Ayiti ankò. Nèg sa yo ki gentan kouri kite peyi a fòk yo kite nèt. Yo pap vini la ankò. Nou pa vle pran yon Kanada k ap ban nou Core Group ankò. Nou konnen ke slogan ke nou di nou pap pran l ankò, nou pap pran l ankò vle di ke entènasyonal la, desizyon entènasyonal pa pou Ayiti, twò lontan y ap pran l, nou pap pran l! Nou pap pran l ankò! Nou pap pran l! Nou pap pran l ankò! Enjistis peyi a avèk Leta ke entènasyonal la mete nan figi nou an ki pa kapab fè anyen pou nou, nou pap pran l! Nou pap pran l ankò! Jan nou wè jistis peyi a, se vòlè yo gen nan peyi a k ap fè monopòl yo sou do nou, nou pap pran l! Nou pap pran l ankò! Prezidan. Premye minis sa yo mete yo enfiltre ban nou an, nou di nou pap pran l, nou pa ka pran sa ankò paske se li menm non l site. Nou tande byen non l site. Èske nou kapab kanpe pou nou pran sa ankò? Nou pap pran l ankò. Jodi a se nou k pou pouse cheve nou. Si nou vle yon lòt Ayiti, an nou pran sèl batay. An nou mete avèk entènasyonal la. Mwen menm mwen reprezante entènasyonal la. Gon batay fewòs k ap fèt. Si nou wè de tranzisyon ki pa fèt, medam, mesye, sa m pral di a m vle ke nou pran konsyans de sa. Si nou wè yon tranzisyon pa fèt anndan peyi a, li rele la dyaspora epi l rele, mwen di l la devan fas tout moun, Jimmy Cherizier alyas Babekyou. Gen bagay mwen wè nou pa wè. Se poutèt sa yo pa ban nou kouran isi a. Yo pa pèmèt pou nou kapab wè sa k pase isi a. Men nou menm nan entènasyonal la nou wè tout. Nou wè tout ènmi nou yo. Jodi a nèg politisyen sa yo, li te gen pou nou ta jis pran yo nou met dife sou yo. Politisyen sa yo nou gen la, atè a la. Se yo pou nou ta jis mare yo, nou mete gazolin, lan peyi etranje m kapab di nou, lan peyi siryen libanè yo se sa yo fè avè yo. Jan de nèg k ap detwi pèp la, pèp la fin vote w se ou menm ki detwi l, ebyen pèp la kanpe li met dife sou ou. Jodi an mwen kwè ke li nesesè guys, tranzisyon ki ta pral vin fèt jan yo te vle fè l la. E se poutèt sa m ap di nou guys, m ap di Jimmy Cherizier, gen anpil moun ki pa konn ki travay ke w fè pou tranzisyon sa. Si se pa t nou menm ki te kanpe, paske nèg yo te jwe deja, yo bay kòb deja, kòb likide deja pou kraze peyi. Pou tranzisyon te fèt, pou nèg yo te enstale pwòp prezidan pa yo. Men Jimmy ou fè yon bon travay. Ou fè yon bon travay. San dout mwen pral moutre nou èske mesye dam nou kapab pase odyo siryen libanè yo pou nou. Nou pral tande ke sa nou pa janm tande nan vi nou. Apre sa m ap bay mikwo a. Siryen libanè, kote ke nèg yo ap pale kòman antre yo pou yo kapab detwi nou, yo pa ka rive sou nou. Men pou yo.